Oh shit. Yo fou men. Yo, sa, se ak fanm nan ki voye SMS la, men. Bon, m prèske fin renmen ak fanm nan, wi. Yo, bon, bagay bay sa, tande men, misye pran plezi l ap bay moun kou m ap fout, tande papa. Bon, patnè m, wi. Ok, m pa poze w tande frè. Oh shit! Fèk varye men. Yo! Se fanm nan la, fanm nan tout ekri m bebe la, men. Bebe, I love you for me. You love you for me? Ah. Pa gen pwoblèm. Oh shit! Yo, bon se patnè m ou te ye, men pa. Lòt byè, men, sa pral fini, men. Yo tèlman chè, men. Yon byè gentan nan 75 goud, men. Shit, men. Sa pral fini, men. Oh, sa gen la milyonè? Mwen, mwen pa byen pase, mwen. Ah, ki bon. Ah, gade, gade grenn byè w ap bwè. Ah, l pral fini la, men. Kòb mwen fini. Ah, ou te dwe double, men, yon gran nèg ou ye, men. Sa k fini, m ap fè sa k bon, papa. Ah, ki sa? W ap bwè byè, w ap mande m si m ap fè sa k bon. Si m ta fè sa k bon, m t ap bwè byè tou. T ap bwè byè tou? Yeah. Bon, la, si sa pou bagay. Men, kòman achte byè sa yo, men? Mwen menm pa, ah, monchè, baz. Achte byè, men. Bon, mwen di nou, tèlman chè kounye a, 75 goud m achte li. 75 goud, wi? Wi, men. Oh, tout bagay monte nan peyi a, men. Twò m achte sa 15 dola, wi, men 75 goud, men. Eh, gade yon pawòl, mesye. Santi bon. Se mwen ki santi bon, monchè, mwen ki bon. Bon, lè ou konn santi bon, pa dlo sitwon konn mete, ou konn toujou menm bon pafen. Bon, men nou nan dlo sitwon, konn vin mande m prete. Ou konn vin mande m prete, non, sa e pa kounya, paske mwen ki santi bon, mwen ki santi bon, mwen santi bon. Mesye, lè m di m pran sant lan, mesye, nou pa konn ki sant mwen pran, sant kaka. Defwa lè m ap mache, m wè ti gason sa ap gade m. Sa l dwe genyen? Ey, demwazèl. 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 Oh, sa gen pwoblèm sou katye a, ou pa t janm gen lanmou nan kè w pou mwen, kounye a kè w plen a lanmou pou mwen. Ou lote fanm sou lote fanm, ou pa t janm te konnen kounye a kè w plen a lanmou pou mwen. Fè kè m plen. Ah, m pa kwè non, aprè bagay kè w plen ak lanmou sa pou mwen an bro. Wè, m gade, m pa gade w, fè kè m plen. M pa gade w nan je w, fè kè m plen. Manti w ap fè paske kè w pa ka plen ak lanmou pou mwen kounye a pandan w fin moute ti medam yo sou zòn nan la. Ah, lè m di w kè m plen, m pa ka gade w nan je a. E kaka w gen nan je w ki fè m pa ka gade w nan je a, e? Men baz, kite wont pou m di sa baz. Kisa ki la? Yo, paske patnè m ou ye la, m pa vle mete m nan lari non papa. Pa ka mete w nan lari men nou. Yo, si w mete m nan lari, pa bon. Pa bon pou m avè w non papa. Non monchè. Pase m kwa manje lakay mwen, m ap pete fè yo. Yo. Non, an palan de manje kay moun, ou menm, ou tèlman manje kay moun, ou pran kiyè dò ou menm. Yo, ah, bay sa vag monchè. Yo, wa konn sè w la menn. Mwen, ti sè w la menn. Mwen pèdi li papa. Ou pèdi l? Wi menn. Ah monchè m pa gen pwoblèm avè w pou sa, pito se ou ki son lòt moun. Ah alèz monchè menn. Banm di w menn, ou sonje lè te gen gwo divizyon lakay ou a tout. Moun edmi a lòt, madanm. Wi, yeah, yeah. Manmi. Avan yè nou t ap joure a. Yeah, monchè, wè manmi w ap fè gwo bri a ti sè w. Wi, sa w konnen. Poutèt mwen menm, m pran manmi m, m pran ti sè a, m matant mwen, tout pase anba boubo. Sa w di la, baz? Wi, man. Yo, m panse bon nèg ou te ye. Men kaka. In the Bible says, pa gen k ap rete, tout bagay gen pou pase. Pouki ou tiye tèt ou s on lachte? Si lavi a te gon pri malere k pa t ap achte. Check this, lyrics m vin krache. Garanti ou tande mwen ou kapab di m sa. Yo, sa k gen la menm? Oh, sa k gen la, mèt Ben? Sa k gen la? M pa janm wè w menm. Mwen menm la menm. Yo, sa k gen menm? Ok, bro. Aprè sa k bon menm? Yo, min. Sa w wè nan lavi sa menm? M pa dwe bay tèt ou pwoblèm pou anyen menm. Nenpòt sa k ki pou ou toujou panse yon jou li te ka rive. Ou wè sa m di w nan menm? Nenpòt sa k ki pou ou toujou panse yon jou li te ka rive w menm. Paske a nenpòt moman ou ka tande ou gen ti bebe ki apèn gen 1 an ou tande l mouri, ou wè sa m di w nan? Nenpòt moman ou ka ap soti deyò, ou ka wè moun nan fin avè w la epi soudènman ou tande l soti deyò epi ou tande li pran yon bal epi li mouri menm. Ou wè sa m di w nan menm? Sa fè w tout sa yon moun gen pou fè tou pwofite fè l. Yon moun ap konvèti, fè sa pi rapid, pa janm di w ap gen tan, pa janm di w ap gen tan nan lavi. Yon moun ap di w ap konvèti. Ban m di w yon bagay patnè. Bon, se jis pou m vin ba w, vin dyalog. Monchè, tande pa dyalog m ap ba w, ebyen e mwen k ap pale avè w menm. E mwen k ap pale avè w. Yon moun ap konvèti e tou pwofite menm. Wè sa m di w nan pwofite a se te Jezi menm. Epi deyò pa gen anyen tou non. Deyò pa gen anyen menm. Wè sa m di w nan menm. Yo, sa w konn gen la menm? Yo, nan kou sa yo, nou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm fò fò apèn sa te ka rive menm. M pa janm bay tèt mwen pwoblèm non, jwe. Manman w mouri menm. Oh, e vre? Wi menm. Sousoun! Awa la bat. Li pa bay souf non, wi. Men kisa m jwenn la? Sousoun! Mwen san linèt mesye gade tenten. Koulye a sa m pral fè la menm? M konnen m pa di m san menm. Ooh. Bon. Mesye sa m pral fè la? Bon, kounye a mwen sa m pral fè, mwen delè m pa kontan bri a men. 50 mil dola ameriken sa mesye, m ta pral, se pa ryen pou ya mesye menm. Sa w di m la? Oh, m kwè te mouri. Wè ni te de 50 mil dola ameriken te leve. Non se la se sèl chen li te fè danse a, pa l te fè moun mouri leve tou. Shit mesye, bagay bagay peyi lòk sa, Jovenel toutan, Jovenel toutan fè moun prèske pa ka al lekòl. Mesye kounye a nan lari m ap ka ban nou respè tande a pye liye. Bagay Jovenel toutan menn, bagay tout jounen Jovenel, Jovenel menn. Ah, e pa manti non men avan avan te gon manifestasyon nan dèyè misye la Ah monchè, ou veye tenten, ou pa di manifestasyon, ou di manifistrasyon. Oh, apa misye menm griyen danl menn, granm maten sa m pa menm fè fot menn misye ap banm katon jòn oh oh. Yo, sa pa rele katon jòn, sa rele kat dan jòn. Men kaka.